Bonswa, bonswa tout moun, kijan nou ye? Nou konn se Esther. Silvouplè, sèvis m ap mande nou an gras. Si nou poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya. E si w gentan abòne avèk chanèl la, envite de twa zanmi w abòne avèk chanèl mwen an. Ok? E si w gentan fè sa tou, m ap di w mèsi anpil. Bon, yon ti videyo mwen pote pou nou jodi a. Mwen vin pale de, m vin bay yon ti verite de relasyon fi ak gason. Nou tout konn renmen, nou tout konn fè bagay, se yon bagay ki dous. Ou konprann? Li dous anpil. Ban m di nou yon bagay. Gen moun ki di de nos jours, pa gen renmen. Sa k di se renmen biznis ki genyen, ban m di w yon bagay. M p ap pran l nan men nou konsa, pa lage l konsa. Toujou gen renmen. Toujou gen renmen. Wi, toujou gen renmen. Ban m di w, lè w avèk yon moun, lè w renmen avèk yon moun, avèk lè moun sa se mari, se, lè w renmen avèk yon moun, se yon lòt bagay. Lè moun sa se ap madanm a mouche, lè n ap viv nan kay, se yon lòt bagay. Lè w marye tou, se yon lòt bagay li ye. Lè w renmen avèk yon moun, si se renmen nou renmen, ou pa dwe moun nan avèk 100 pou 100. Non. Moun nan gen dwa se mennaj ou li ye, ou chwazi ou fè l yon kado. Moun nan gen dwa se mennaj ou li ye, ou ka fè l kado yon bagay. Si w wè li merite l depi w genyen l ou ka ba li l. Antanke mwen menm ki granmoun, m se yon granmoun, m pa ka nan renmen toujou. Konprann yon moun ki gen, yon moun tankou m, m pa ka nan renmen. Dayè, mwen ki se granmoun tèt mwen, lè m bezwen yon bagay, se mwen ki konnen l. Ou konprann, èske w panse m pral nan renmen? Non, m pa ka nan renmen. Anyen se timoun ki kay paran ki nan renmen. Si w nan renmen, tout li, e, ou renmen avèk yon patenè, ou pa sou kont li. Moun nan vle, li ka fè w kado yon bagay. Ou konprann? Si moun nan vle, ou konprann? Tankou mwen menm, m pa kay granmoun mwen, se mwen ki peye kay mwen, se mwen ki fè tout afè m, tout aktivite m, si m bezwen yon bagay, se mwen menm ki pou bay tèt mwen. Ou panse m pral nan renmen? Non. M pa renmen lè n ap di konsa, o medam yo kounye a, yo pa renmen, se enterè y ap chèche. Pa lage l konsa, nou pa ta fè l konsa. Ban m di nou mesye yo, nou konnen m toujou, m pa ni pou fi, ni pou gason. M s on moun mwen la pou m bay verite. Lè w renmen avèk on moun, depi w genyen, ou wè moun nan bezwen, nan nesesite, fò w ba li. Ou konprann? Fò w ba li. Hey! Jezi. Ou konprann? Fò w bay moun nan, fò w ka, si w depi w wè moun nan bezwen, fò w ka ba li, paske si w te wè moun nan te sal, ou pa t ap ede l. Lè w pou yon fi bèl, li santi bon, se kòb li depanse pou tèt pa l. Fò l gen kòb, tout bagay chè. Menm yon bokit dlo kounye a e 10 goud li vann Ayiti. Tout bagay chè, èske w panse moun nan pral avè w sèlman dous pou dous? Moun nan pral avè w sèlman depi w bezwen, ou bezwen l kèlkeswa, depi w anvi fè bagay pou w rele l? Non, moun nan p ap ka fè l. Moun nan se pa enterè k kote vin pa gen lanmou de nos jours. E pa fòt moun yo, se sitiyasyon peyi a, se sikonstans peyi a. Timoun nan gen 15 an, 16 an sou kont tèt li, se li pou bay tèt li manje, se li menm ki pou peye tout aktivite l. Kijan w vle l pral renmen ansanm avè w sèlman pou sèlman lè w bezwen fè bagay pou w avè l? Non, nan renmen pa gen sèlman vire tounen si m renmen avè w vire tounen pou kouche m, pou kouche m, pou kouche m. Nan renmen fò gen pwogrè, nan renmen fò gen chita pale, nan renmen fò gen avni. Si w renmen avèk yon moun chak jou moun nan pa janm pale w de avni w, tout jounen sèlman plede fè bagay, jodi lendi ou vin lakay li fè bagay, madi ou vin lakay li fè bagay, mèkredi ou vin lakay li fè bagay. Men l pa fè sans. Ou konprann? Fò gen chita pale, ou gentan wè moun sa, li pa bezwen w vre, moun sa jis ap itilize w. Ou konprann? Moun ki renmen w la ap toujou vle, ap toujou, cheri konn sa k pase? Jodi a w ap vin lakay mwen, an nou chita pale, men kòman, men kòman, paske demen si Dye vle nou vin ka rive gen pitit, nou ka fè yon pakèt bann bagay. Pa bliye depi w nan fè bagay, sitou si w p ap met kapòt, pa bliye ansent ka met pye, tout bagay ka met pye, sa k fè mwen toujou di nou sa. Kèlkeswa moun nan, depi w pa renmen yon moun, ou pa bezwen moun pa lese itilize l paske gen de nèg fanm ou konn wè ou konn pa renmen l, gen de nèg tou ou konn wè l ou pa renmen l, jis ou wè yon bagay nan li w al itilize l, w al pran sa l genyen an. Lè w rive se gade w gade w wè w kole, lè w rive w wè moun sa w pa t bezwen se li menm ki vin vrèman madanm ou. Kounye a la ou pa t gon vrè lanmou pou moun sa, w ap tande wè, vire tounen gen goumen nan kay la, gen diskisyon nan kay la. Li pa fè sans konsa, kèlkeswa gason, kèlkeswa fi a, depi w pa renmen moun nan, pa al dèyè afè l, pa itilize afè l. Paske pa bliye, lòm mechan. Ou wè moun sa lè w pa renmen se jis yon bagay ou wè l te gen w al itilize l. Epi tou, moun sa e gade w gade w wè moun sa, moun sa ma, moun sa vin mari w, moun sa vin madanm ou. Men ou menm ki pa t gon vrè lanmou pou moun sa, pral gen diskisyon, pral gen pale anpil, pral gen yon pakèt bann bagay. Li pa fè sans, kèlkeswa fi ou gason. Ou pa renmen moun nan, pa annwiye l. Ou pa renmen moun nan, pa sentre l. Ou pa renmen moun nan, pa pran pòz w ap fè jalouzi, ou pa vle l sòti, ou pa vle l se lòt bò, ou avèk moun nan ou pa ka itil li anyen. Pa fè sa, pa kenbe pye moun nan. Lache pye moun nan. Pa fè moun nan pèdi tan ansanm avè w, fè yon pakèt bann bagay. Gen nan nou, gen de fanm ki te bon fanm. Yo sitèlman nou fè yo bagay, nou menm gason nou fè yo bagay ki mal, moun nan vin chanje, moun nan vin tounen yon dyab. Gen gason tou te bon gason. Gen de fanm li pran tou fanm nan vin nan lavi l fè yon pakèt bann mal, kounya nèg sa vin tounen yon vanpi, fanm sa vin tounen yon vanpi. Toujou gen lanmou, toujou gen renmen, wi toujou gen lanmou. Toujou gen bon fanm, toujou gen bon gason, men l pa fasil pou jwenn. Kounya tout moun sou kou, fanm sou kou, gason sou kou. Bagay yo vin tèlman konplike de nos jours ou pa ka konn ni bon ni pa bon. Blofè gen menm pawòl avèk bon, bon gen menm pawòl a blofè. Ou pa ka konn ki nèg pou pran, si nèg la bon, si nèg la pa bon. On sèl bagay, on sèl moun ki ka ba w bon nèg nan moman la, se sèl Jezi nan syèl. Paske depi Bondye ba w on bagay ki bon, depi Bondye ba w on bagay, bon bagay Bondye pa konn pa bon, Bondye toujou ba w bon bagay. Ou konprann? Li pa fè sans. Pa al eseye antre nan lavi moun nan, ou konnen w pa bezwen moun nan, ou konprann, ou pral bay moun nan yon pakèt bann manti, yon pakèt bann blòf, non pa fè l. Li pa fè sans. Depi w konnen w pa ka ede moun, ou pa ka itil moun nan nan anyen, bay moun nan chans li, lage pye moun nan, kite moun nan al viv. Kite moun nan al viv paske pou yon fi, pou yon fi bèl, pou yon fi bagay fò de moun nan depanse l depanse pou tèt li. Pou w achte yon pafen se kòb, tout bagay se kòb, menm kay pou rete, kounye a pou al anfème yon ti kay, e dola, e kòb US y ap mande w, yon peyi goud kounye a moun nan pa pè w al machann yon ti chanm kay nan men l pou l ap mande w lajan ameriken. E Ayiti pa ameriken se goud li ye. Kot bagay sa yo prale? Kounye a w vle di m pral gen lanmou, pral gen lanmou dous pou dous ankò? Non! Lanmou an konte men fò moun nan wè kote l, kote l met pye l. Moun sa avè w pou l wè demen si se vle l avè w, si l gon pwoblèm, èske l ka rele w, si l gon pwoblèm èske l ka, li ka rele w pou ede l. Konprann, renmen pa ba e lontan ou te konn renmen avèk on moun se dous pou dous men kounya non renmen pa pa la pou dous pou dous mwen renmen avè w sa ka rive yo m pa anmègde w tout tan m pa anmègde w tout tan men le moman m gon pwoblèm fò w ka tekè m le moman m bezwen yon bagay fò w ka ban mwen l nou konprann se sa l ye pa bay tèt nou manti. Gen anpil gason, nou wè, nou wè fanm nan bèl, li fre, nou stil bezwen avèk moun nan, ou konprann, lè nou vin nan vi moun nan, jou moun nan ta mande nou yon bagay, oh m pa konprann fanm de nos jours menm, fanm de nos jours se sesi, oh se se lòt bò, of course fò moun nan mande w. Bon gason an tou pa menm bezwen fanm nan mande w, depi w avèk moun nan w deja konnen fò w ede l. Depi w genyen, si w pa genyen ok. Men depi w genyen se pou w ede moun nan. Ou pa a mezi pou al chèche fanm, pa pran fanm. Paske bagay yo vire, pa fòt medam yo, bagay yo di. Bagay yo di, tout bagay se lajan, tout bagay nèt. Lontan w te konn achte 3 sachè dlo, kounye a pou 5 goud, kounye a e 2 wi, 2 pou dola yo bay kounye a wi. Ou konprann? 2 pou dola yo bay, si w panse moun nan pral renmen avè w sèlman dous pou dous? Humm? Di m non. Ou panse moun nan pral renmen avè w dous pou dous? Pa gen bagay sa ankò. Lanmou dous pou dous fini, pa gen bagay sa ankò. Se lontan te gen lanmou dous pou dous. Ok? Se la mwen rete avèk videyo paske m pa vle fè l tèlman long pou n pa fin gade l. Pa bliye. Abòne avèk chanèl mwen an, epi tou envite de twa zanmi w abòne avèk chanèl la, e si w gentan fè sa tou, merci beaucoup. Rete branche, pwochèn fwa map vini avèk yon lòt ti videyo. Si w renmen videyo a, fè m konnen. Si w pa renmen l tou, fè m konnen. Ok, merci, kite kòmantè, byen tande sa m di nou an. Kite kòmantè. Ou konprann? Kite kòmantè. Pwochèn fwa map vini avèk yon lòt ti videyo pou nou. Ou konprann? Se konsa mwen te abiye jodi a, konprann? Nan ti videyo a m te pote pou nou. Pran san nou, pran tan nou pou nou tande ti videyo a. Se pa fòt medam yo, bagay yo di. Moun nan pa ka avè w sèlman, sèlman pou ap pede fè l fè makak, pede fè l pale anpil, patati patata, san w pa ka itil moun nan anyen. Sèlman pou moun nan avè w, sèlman depi w bezwen moute pou w jis rele l cheri kote w ye la. M anvi w wi, vin wè m non manmi. Non! Fò n konnen fò moun nan lave, fò moun nan achte pafen, fò moun nan fè twalèt li tou. Ou konprann? Renmen, renmen, ou oblije renmen w vin tounen yon enterè. Pa gen renmen dous pou dous ankò, bagay yo chanje. Jovenel Moïse vire bagay yo, tout bagay vire. Kounye a se lajan, se lajan k ap pale. Baw! M ale rete branche pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. M ap vini, m ap pote pou nou, silvouplè, abòne avèk chanèl la, j'aime, kite kòmantè. Bye mes amours.